Nou konnen mèkredi ki te 12 avril 2023, genyen avoka André Chaleus Mounazam asasinen nan zòn Monwi. Nan sans sa, genyen de pwòch li, genyen de avoka nan nivo bawo Senmak la, yo menm ki deside al rankontre fanmi l nan okazyon sa a. Nou menm nou prezan, nou pral pèmèt ou swiv kouman dewoulman sa pral ye, soti Senmak pou rive jwenn fanmi yo nan zòn Chadèn. Mèsi bokou. Lè yon nèg li dakò pou l fè sakrifis pou l al lekòl, li dakò pou l fè sakrifis pou l al nan inivèsite, li dakò pou l vin avoka jodi an, e nèg yo, yo manniganse yon konplo, yo asasinen mèt Chaleus. Donk nou mande prese prese pou komisè gouvèneman an li met laksyon piblik an mouvman kont malfwa sa yo, kont endividi san fwa ni lwa sa yo, paske nou pap gade bagay la konsa. Efektivman, jan w kapab konstate l, gen pa sèlman avoka yo, men gen de militan politik e gen lòt pwofesyonèl ki nan komin Senmak ap evolye nan lòt domèn ki fè deplasman pou vini kay fanmi Mèt Chaleus pou kapab ba yo kouraj. Donk nou tout konstate se peyi a ap travèse yon moman de kriz kote ensekirite a pa sispann ogmante. E jodi an, nou tout konnen ke Mèt Chaleus mouri nan yon kondisyon kote li se avoka e yon gwoup moun. E gen yon konfli ki egziste depi byen lontan ant moun Pyat e lòt gwoup moun. Donk, Mèt Chaleus mouri paske li se avoka moun Pyat yo. Donk, nou menm, sa fè nou mal, non sèlman kòm avoka, men kòm moun tou k ap egzèse lòt aktivite. Donk, nou menm, nou rete kwè ke lajistis, jodi an, gen mo pa l pou l di. Gen non moun ki site nan lanmò Mèt Chaleus, gen moun ke yo idantifye ki fè pati de gwoup moun sa yo ki ta asasine mèt lan. E nou konnen ke mèt lan, li te soti nan tribinal pou l te asiste yon kliyan. E li deplase ale, l ap rantre lakay li, epi yo tann yon anbiskad, yo tire l, yo pran l, yo trennen l soti depi Monwi rive Delije, e yo boule machin li. Donk, nou menm, jodi an, nou di fòk Mèt Chaleus jwenn jistis. Donk, Mèt Chaleus kòm oksilyè de la jistis, kòm avoka ki t ap goumen pou yon ansanm de moun, ebyen, nou menm, kòm avoka, nou pa ka rete, nou ap gade konsa. Donk, chak jou moun mouri, chak jou avoka mouri, medsen mouri, moun kidnape. Donk, jodi an, li klè pou nou tout, se sosyete a ki pran yon frap, paske lè w gen yon avoka ki mouri, yon pwofesyonèl de dwa ki mouri, donk se pa yon ti bagay piti.